Moun yo gentan ap fè mizik nan zòn nan. Gon nèg ki di m pou m pot 3 pantalèt pou li paske madanm li pa gen pantalèt. Men m pa nan vann a Jaki non. So m prale la pou m al dèyè pantalèt la. Ban m desann. M ap desann anba, m pral lakay la, m pral pran pantalèt la. Apre sa m pral vann, m pral vann. Bon, moun sa yo, tout lasent jounen se yon kesyon de mizik, mizik. Mwen menm se pantalèt mwen m ap mache vann nan peyi a pou m fè 2 gouden pou m manje. Yo menm tout jounen se yon kesyon mizik, mizik. Mwen m pral pran pantalèt mwen al pwomennen. Tout lasent jounen yon pakèt mizik. Tout lasent jounen yon pakèt mizik nan kay sa. M bay manje, m bay dlo, m bay bwè. Mwen menm m ap mache vann pantalèt. M okipe yo. M pa gen pwoblèm. M pral pwomennen sa m gen, ti komès sa m gen, on pantalèt. On pantalèt. De pantalèt. Twa pantalèt. E sèl ti machandiz. Jaki achte tout kredi nan menm li pa peye m. Jaki achte pantalèt yo nan menm li pa peye m. Sèl ti komès sa m genyen pou tout mon byen m pou m manje pou m bwè. M pral pwomennen nan lari menm lè lannwit m ap fwote kote m manje pou ta. Pantalèt, pantalèt, pantalèt. Fanm ki pa gen pantalèt pou met sou yo. Nèg ki pran fanm ki pa gen pantalèt. Pantalèt, pantalèt pou vann. Pantalèt 3 pou 5, 3 pou 5. Fanm ki pa ka met kilòt sou yo. Nèg ki pa ka met pantalèt sou fanm yo. 3 pou 5, 3 pou 5, 3 pou 5, pantalèt. Pantalèt 3 pou 5, fanm ki pa gen kilòt pou met sou yo. Nèg ki pran fanm ki pa ka mete kilòt sou yo. Pantalèt, pantalèt, fanm k ap rele papa. Ou pa menm gen kilòt sou ou menm, ou menm.